Enfòmasyon ke nou jwenn, nèg Izo yo toujou sou dlo a. Paske aktyèlman m di w Izo se aktivite dwòg misye ap regle. Misye pa gen tan pou kidnaping. Si w al di li pa kidnape, li pa nan kidnaping nan vre, men moun nan nan baz li. E Manno jere sa. E m ap ankete sou sa paske enfòmasyon m genyen ta sanble youn nan chaloup misye yo blende. Paske se sa m aprann la, ta sanble youn nan chaloup misye yo blende, m pa konnen kòman, etsetera. Men n ap chèche detay plis sou sa. Misye gen omwen 2 chaloup aktyèlman pandan m ap pale avè n la. Izo, Vilaj de Dye. Nèg mawon yo k atè a jwenn dè enfòmasyon kote ke gen yon gwoup Jamayiken ki pran plezi, ki gen kontak avèk nèg yo, ki debake Simonè trè souvan. E m a retounen sou emisyon sa ke m te fè deja, m te site yon pakèt non. 2 Jamayiken ki itilize lanmè a souvan, e nèg yo gen biznis ke yo ap brase, e se biznis kokayin avèk zam ke yo ap brase sou Simonè. Tou prè minotri. Ebyen sak pase kounya? Izo prèske pa nan kidnaping ankò. Se zafè dwòg misye ap jere pandan nap pale la. Yo rele m Theriel Thelus ok. Izo Vilaj de Dye. Aktyèlman la misye plis okipe l de dwòg ke kidnaping. Misye bay pas la ak Manno kap jere kidnaping, li menm lap jere kesyon dwòg li la. Theriel kap pale ak peyi a. E map mande èske teritwa ayisyen an pwoteje? Kiyès ki gen kontwòl li? Ta sanble gen kolonbyen ki frekante anba a tou trè souvan. M pa konn si se yon mezantant oubyen se yon bagay ki mal pase paske atansyon, avan e la enfòmasyon n jwenn, nèg krisla yo ta kenbe kèk kolonbyen tou ta pote zam bay ti makak anlè a. Yo ta nenpòt 7 manch long. Daprè enfòmasyon ki te pataje atè a. Pa ti koze non. Bagay yo anpil. Gon kesyon, gon kesyon kolonbyen nan peyi a sou nou wi. E nan tout sans. Jamayiken, kolonbyen. Kote leta nan tou sa? Ebyen ta sanble yè nèg yo fon kou. Kote ke yo pran yon chaloup ki te gen kolonbyen ladan l sou lanmè a. Ta sanble te gen echanj de tir. Premye eleman enfòmasyon fè kwè ta gen yon Kolonbyen ki mouri. Gen youn ki ta blese e gen youn ki ta nan men nèg yo, yo pran nèg yo. E sanble se dwòg ki te anndan ti chaloup sa. E se gade yo gade yo wè gen anbilans ki vin pran kolonbyen sa kal bal swen. Suivez mon regard. Kolonbyen t blese a, paske pa bliye, nèg yo tèlman kòmsi gon estrikti yo mete anndan, ke leta poko janm gen dimansyon pou l eklate l. Yo gen enfimyè, yo gen medsen pou ba yo swen san pwoblèm. E gon dosye m ap travay sou li. E rete branche m ap jwenn tout detay sou li trè byento. Anndan Vilaj de Dye. Nèg yo sezi yon chaloup yè daprè eleman enfòmasyon ke nou jwenn. E se plizyè kolonbyen ki te sou li. Nan echanj de tir, gen youn ki ta tonbe, gen youn ki ta blese grav, ke Izo rantre vilaj ak li, e anbilans rantre vin pran misye al ba li swen anndan Vilaj de Dye. Alòske m tande gen marin ayisyèn ki la, kisa n ka fè pou n soti la? Ban m di nou. Eske n konnen Manno sa ki vin aprè Izo k ap kòmande vilaj lan, misye te mawon kite vilaj? Se son peyi kòmsi otorite yo bliye sa yo genyen kòm misyon, kòm responsabilite. Yo bliye bagay konsa. Pa gen pwoblèm. Jan m di nou an, Manno gen gwo pisin li anba. Se kay moun yo pran, yo kraze, yo fè pisin. Kay Anèl te genyen nan vilaj lan, se Manno ki pran kay sa. Se yon kay ki sitiye nan dezyèm Domòn, ki anndan nèt nan vilaj lan. Kèlkeswa moun ki se moun vilaj, ou pa ka pa konn sa m ap di a. E sa fè m toujou di polisye yo, pou yo al mennen operasyon vilaj, fòk yo gen enfòmasyon. Operasyon pa mennen san enfòmasyon. E pa nèg k ap ba nou fake news non, k ap di nou nèg Repiblik Dominikèn sesi machin, sa yo rele fake news, sa yo rele divèsyon. Operasyon pa mennen san enfòmasyon. Si w pa gen bon enfòmasyon, dezole. Ekoute. Simonèt lan se sou kabarè, moun ki mande sa. Sol. Se yon ti lokalite sou kabarè, tou prè minotri, sou bò lafito pa anba. Ekoute. Ki rele Simonè. Tande wi. TT, kisa bagay lan ye? Gon reyalite ke nou bezwen konprann. TT la pou di peyi an verite sou sa l konnen. Li pap di sa l pa konnen. Manno te nan menm baz avèk Adly, n sonje Adly? Ce puissant chef de gang. Yon nèg ki di Adly misye la, e pa vre, e fake news. Misye te nan menm baz avèk Adly, se Adly t ap kòmande vilaj nan epòk, nou sonje sa. Avèk Ti Fefe, Fefe se Félix Bien-Aimé, alyas Ti Fefe, ki t ap kòmande Gran Ravin. Eben, ki sa k rive, se ke Manno, misye te nan menm baz avèk Adly, avèk Ti Fefe. Manno te vin twazyèm chèf nan zòn nan. Lè sa a, gen moun ki pa t twò konnen kiyès ki Manno. Tande lasosyete. Lè Ti Fefe vin mouri, Manno misye vle tire revanj pou Fefe, paske l te renmen Fefe. Men sa k peyi a wi, Adly ki t ap kòmande, misye mete avèk yon polisye ki te rele Gouf. Èske n sonje Gouf ki te mouri Kafou? Nou sonje Gouf? Se yon peyi difisil. Adly mete avèk polisye sa te rele Gouf. Ke misye te mouri Kafou, nou sonje bagay sa. Yo te vle elimine Manno. Manno avèk Dad, m te pale n de misye, nèg yo t ansanm, yo sove, yo ale Site Solèy nan baz Ti Gabriyèl. Lè kounye a Anèl fin touye Adly, Anèl rele Manno pou vin ede l jere anndan vilaj, paske Manno se timoun anndan li plis konnen reyalite a. Pat ko gen izo etc. Misye timoun ayè bagay. Men kòman Manno retounen anndan vilaj. E sa t fè, si w se moun vilaj w ap remake Manno plis respekte notab ki nan zòn nan. Paske l leve la, w ap wè kontrèman a Izo ki awogan, ki angran, w ap wè Manno se yon saj. Yon chèf gang saj. Misye raple m yon nèg ki te rele Nason, yon bagay konsa. Tande la sosyete. Ebyen sa k rive se ke Manno ap frape. Eske n sonje genyen yon polisye ki te rele Bato ki te mouri nan Dèlma 32? Polisye sa, m oblije di enfòmasyon yo. Misye te bay Manno volim baton. Ya ti baton raz non. Tout figi Manno te kraze alepòk. Manno pwomèt l ap tire bato kanmenm. Alòske bato te yon polisye, pa vre? Misye te fè pati egalman baz Pilat. Se yon peyi difisil. E se menm bato sa te gen bri t ap kouri l pral enstale Dèlma 32 ke polisye Guerby Geffrard nan SPNH 17 pa t aksepte. E n sonje kòman sa pase, pa vre? Kounye a, Manno, misye vin enpoze l kòm nèg vilaj, e misye antann li avèk Izo, e nèg yo ap frape anndan an. Lefè ke gen anpil alèt sou Vilaj de Dye, nèg yo chèche kounye a plis antant, plis alye, nèg yo bezwen pran tout kontwòl la fito nèt, pandan tanzantan, ou ka wè yon chaloup gen plizyè jenn fanm, jenn gason, k al bwote bagay sou la fito, k ap rantre nan Vilaj de Dye sou chaloup yo san pwoblèm. Ou pa konprann? Se yon peyi difisil. Kounye a nèg yo aranje yo pou yo gen kontwòl. Sa di, sa k ap pase Kanaran an, e pa kesyon sèlman Jeff bagay, ou konprann lòt. Non! Aktyèlman la, Izo, Manno, nèg yo gen kontwòl Kanaran. Paske Kanaran vin bon alye nèg yo, e nèg yo ap eseye tanzantan pou yo pran plis espas, plis kontwòl sou Kanaran. Paske chak fwa sitiyasyon konplike sou vilaj, se Kanaran yo ka lage yo pi rapid pase pa lanmè, paske Ti Gabriyèl p ap fè yo anyen, se menm baz yo. Dayè, ta sanble menm chaloup ke yo te gen avan, se nèg Gabriyèl ki te vann yo l. Oubyen ta prete yo l se baz yo. Sa vle di ke kounye a nèg yo gen kontwòl Kanaran, ou gen dwa wè Manno la jodi a tou epi demen ou wè l Kanaran san pwoblèm. E lakay yo. Paske Kanaran son espas ki plis vid. Si lapolis ta vle fon bon bote boure, y ap fasilman gen mwayen pou jete yo. E m jis pa konprann kòman gen plizyè cha lapolis ki anba a ki pa ka trake ti bandi sa yo. Yo di a Kabarè prèske son zòn ki vann, ki anba kontwòl bandi. Moun ap dòmi lakay yo, nèg ak zam debake vin leve yo anndan kay yo. Nèg yo debake avanyè la Fito, nèg yo debake nan minotri. Si w ta wè jenn fanm ak jenn gason. Aah fò n priye pou Ayiti. M sezi wè jenn fanm ak jenn gason k ap danse t kontan paske yo gen nouvo vwazen k ap manje kabrit, k ap danse ti sourit paske yo gen nouvo vwazen t se nèg ak zam ki debake nan lèl la. Limena fè kenken ki debake nan baz gang nan ki fèk vini vin enstale nan minotri. Kisa n ka fè pou peyi sa? Bonsoir Haïti.